lot of video, you know, yes, you know, you know. You know, cheve yo kòmanse ap long, you know. So, kòman nou ye la, mezanmi? Kòman nou ye? M gen lontan m pa wè. Yo, m gen lontan m pa wè fans mwen, you know. So, kòman nou ye, guys? Kòman nou ye? Nou ok, nou ok, nou ok. Se 2010. Èske se 2019? No, 2020, you know. So, sa se yon lòt vi, sa se yon lòt chanj, sa se yon lòt bagay. So, sa m pote pou nou jodi an, mwen vin pale ke, ki lè l ye la? Damn, lè a kouri, guys. So, mwen vin pale de, ou konn de kisa m vin pale jodi a la? Nou vle konnen? M pa kwè nou vle konnen. Si nou vle konnen, subscribe channel mwen an, peze klòch lan, and then nou pral pale de tout bagay nèt. Paske depi w monte sou channel mwen, se subscribe li, and then peze ti klòch ki sou kote l lan, pou chak lè m lage yon video, and then w ap ka wè sa m lage an, ok? So, you know, new style, you know. Sa se de ti cheve k la, you know. Paske yon lòt ane li ye, fò w chanje style ou, you know. So, mwen vin pale ke de lanmou. Nou konnen m toujou ap pale de lanmou, right? So, m pa in love, non. But depi m jwenn yon moun ki fè m in love, m ap in love tout bon. Mwen in love, wi. M pa mal pou in love too. So, depi m jwenn moun ki ap fè m in love lan, like, a 100%, m ap in love tout bon. But depi m poko jwenn li, m ka, like, you know, mwen love yon moun, but ou sipoze m fè m in love, please, you know. Fè m in love, like, 100%. So, jodi a mwen vin pale de relasyon ke, like, relasyon ki pa fonksyone byen. Gen anpil relasyon nan moman ki pa fonksyone byen, paske len pa trust lòt. Sa ki ka rann yon moun pa trust ou? Gen 3 rezon ki ka fè yon moun pa trust ou. 3 rezon ki ka fè yon moun pa trust ou. 3 rezon sa. M pral ba w 3 rezon ki ka fè yon moun pa trust ou lè w nan yon relasyon avèk yon moun. So, si ke ou pa gen 3, si w gen 3 rezon sa yo, whatever relasyon w ye, yon moun ap trust ou. Premyèman, se pa fè nenpòt bagay sou moun nan. And then lè moun nan kenbe w, moun sa p ap trust ou ankò. Klè. Sa e premyèman lan, wi, pa fè nenpòt bagay sou moun nan, pa cheat sou moun nan. Dezyèmman, se pa lè w avèk yon moun pou w ap text avèk lòt moun. Twazyèmman, twazyèmman, ou pa kite nenpòt moun, ou pa kite nenpòt moun, like, ap rele telefòn ou, bagay sa yo. Pafwa ou konn bò kote moun nan, yon moun text li, oswa l vire telefòn li, oswa li fè yon lòt jan. No. Depi w gen 3 bagay sa yo lakay ou, moun p ap janm trust ou nan relasyon. Jamè. Paske ou vin fè moun nan, pafwa moun nan konn mete w nan yon sitiyasyon, li vin rann ke li fè w pa trust li. Ou wè sa m ap di w lan? Se pa fòt ou. But se li menm ki mete l nan ka sa. Se li menm ki vin mete w nan sitiyasyon sa, like, li vin rann ke li fè w pa trust li. Pafwa ou konn ap pale avèk mennaj ou, and then li di konsa, oh, m ap rele w back. Sa l al fè, l al pale avèk yon lòt moun. De menm pou gason an, de menm pou fi an. L al pale avèk yon lòt fi. Poukisa? Stop fè bagay sa yo, guys. So, toujou focus nan relasyon ou ye a. Se pa wè 2, 3 moun, 4 moun, 5 moun ki nesesè. Se lè w focus nan yon sèl moun, tankou si mwen avèk yon moun la, and then focus nan moun mwen vle an. Si m al focus nan lòt fi, oubyen nan lòt moun, nan lòt moun, so, kisa m ap fè avè m? M p ap janm gen yon vi serye. Paske mwen nan chen, m nan chat, m nan this, m nan that, m gen 3, 4 fi, 5 fi. M p ap janm gen yon vi serye vre. Tankou lè m ta anvi fè vi serye lan, lè a pase. M p ap janm gen yon moun serye nan vi m. You know? Lè w focus nan yon sèl moun, sa rann ou ke w avanse, sa rann ou ke w pwogrese. Li rann ou ke, like, you fè ekonomi. Nan sans mwen di ekonomi an, tankou, like, moun nan ede w nan yon sans, like, li jere sa, li jere anpil bagay nan lavi w. E pa tankou, like, focus ou fokis nan plizyè moun, e pa sa k pral rann ou yon bagay serye tou non, men like lè w gen 1 an, 2 zan, 3 zan avèk yon moun, sa vle di ou konn moun sa. Ou trust moun sa, paske si w pa t trust li, ou pa t ap fè 1 an avè l, ou pa t ap fè 6 mwa avè l. Ou wè sa m ap di w lan? So, relasyon kounye a yo men, m pa konprann yo ditou baz. M pa konprann relasyon kounye a menm, menm, menm. Paske relasyon kounye a yo vin, yo, relasyon yo pa bon wi man. Pafwa w konn di ou avèk moun sa, and then lè w panse moun sa ansanm avè w vre, moun sa pa avè w vre cheri. Li just avè w pou yon bagay oubyen yon bagay li wè nan ou. Tankou nan yon video m te fè, m te fè video sa, so gen anpil moun ki renmen moun pou enterè. Yè swa m ap gade yon movie, m t ap gade yon movie yè swa, movie sa vrèman enteresan guys, so yon fi ki renmen avèk yon ex li, so li fè mistake, paske li fè yon mistake and then lè l renmen avèk ex li, ex la pa t menm bezwen l vre. Gen anpil fi, anpil, gen gason pa tèlman konsa, but gen fi, yo toujou anvi tounen avèk ex yo. Sa rele ex. You see kòman l make? Ex. Ou wè yon kwa, sa vle di ou pa sipoze al kote sa ankò. Paske si ex la te bezwen w, li t ap la pou ou, li t ap avè w. Se paske l pa t bezwen w, li pa t bezwen fè yon vi serye ansanm avè w, se sa k fè l ka ale. Ou wè sa m ap di w lan? Se sa k fè l ka ale. Se panse avèk yon moun ke ki nan vi w. Pa panse avèk ex ou, pa panse avèk yon lòt moun k ap vle antre nan vi w, epoutan moun nan pa bezwen w vre. Pafwa ou konn pèdi yon bon moun nan vi w, ou pa atann de sa. Lè w pral atann de sa lan, li twò ta. Paske lè moun nan renmen w, gen de bagay ou wè moun nan ap fè pou ou, se pa renmen moun nan pa renmen w non. Ni se pa anniye l ap anniye w tou non. Se paske moun sa like, yo, moun sa vle, shit, fò met nan tèt ou, shit, moun sa renmen m vre, si m wè moun sa fè tout bagay sa pou mwen, moun nan bèl, you know, moun nan byen kanpe, and then l ap fè tout bagay sa yo pou mwen, so, se paske moun sa renmen m. Met sa nan tèt nou, medam, met sa nan tèt nou, mesye. So, lè w renmen yon moun, gen anpil moun lè w panse y ap fè, w ap fè sakrifis pou yo, yo panse yon afè yo ye. Yo panse ke, like, tankou, yo panse ke yon afè yo ye, and then yo, I don't know, yo jwenn twòp moun k ap ba yo valè. E pa valè moun sa ba ou non, moun sa renmen w, moun sa vle fè yon bagay serye ansanm avè w, li vle fè yon vi serye ansanm avè w. Ou wè sa m ap di w lan? Gen anpil moun lè yo panse lè w nan yon relasyon ansanm avè yo, and then w ap fè gen de seri de bagay ke w pa t sipoze fè, yo panse ke ou renmen, oh mwen, oh li renmen m twòp, li fè this, li fè twòp bagay. No. Girl, ou sipoze avèk, panse avèk bagay sa, shit, si moun sa fè bagay sa pou mwen, moun sa renmen m anpil. E sa m t ap met nan tèt mwen si m te, like, straight. M t ap di shit, moun sa renmen m vre. Si gen de sakrifis yon moun fè pou ou, gen de bagay yon moun ap fè nan relasyon pou ou, moun sa love ou though. Moun sa pa vle cheat sou ou. Ou wè l still ap pale avè w, gen de se bagay li. Tankou, ou konn lè w nan relasyon and then gen de bagay moun nan fè w, and then ou di moun nan konsa ke, yo, gen de bagay m pa renmen. And then lè w pale a moun nan, li panse ke e twò renmen ou twò renmen l pou sa, w ap siveye l. No. Si moun nan ka alèz avè w, li di konsa, cheri, gen de bagay mwen menm pa, w ap fè m pa renmen yo. Ou sipoze konprann sa. Li te ka pa di w sa, wi. Li te ka al chache yon lòt fi ke, like, li fè tèt li plezi. Fè lè fi ki gen nan mond sa. But li alèz avè w, li di w sa l renmen w. Se paske l renmen w sa k fè l mete w alèz. Se paske li vle ansanm avè w sa k fè l mete w alèz. Si l pa t renmen w, l pa t ap janm mete w alèz. Ou wè sa m ap di w lan? So, aprann jere yon relasyon, aprann jere yon moun ke ki vle viv ansanm avè w, aprann jere yon moun ki, kòman m ta di sa, ki care pou ou, ki love ou, ki vle fè yon vi serye ansanm avè w. Pafwa ou konn gen moun ki antre nan lavi w, li chanje lavi w. Li chanje w konplètman. Avèk yon ex ki te vle, ki te nan lavi w, li pa t chanje l. And then ou still vle tounen avèk ex ou. Gen, yo, medam yo dumb deyò a, mesye yo dumb deyò a, so, I don't know, bagay la se de bò, tout moun dumb deyò a, bro. Yo, men, m pa ka konprann yo ditou, man. M pa ka konprann yo vre non, serye guys. So, yeah. Yo, no. So, se sa m te pote pou nou, you know. Pa bliye, depi w vini sou channel mwen an, peze subscribe, peze ti klòch ki sou kote subscribe lan. Paske chak lè m lage yon videyo, mwen vle nou wè videyo an, you know. Paske, m pral fè nou follow mwen nan tout social media, m pral montre nou. Sa se Instagram mwen, so follow m nan Instagram, Guito tire S, ok? So, n ap jwenn mwen sou Instagram sa, sa se vrè Instagram mwen, m pa gen lòt Instagram. So, follow mwen nan Snapchat, m pral montre nou Snapchat mwen, mwen vle nou follow m tout kote. And then mwen gen yon Facebook wi, li sou non manman m ak papa m, but m pral vire l pou m mete l sou non Guitane Anselme. Se pou chak kote mwen ye pou nou jwenn mwen. So, sa se Snapchat mwen, follow m nan Snapchat. So, jodi a m pral chanje non m sou Facebook, paske m te gentan di, depi 2019, mwen te di konsa ke fòk mwen chanje non m sou Facebook, paske mwen vle enterese avèk bagay YouTube lan. M santi ke m just bezwen sipò nou. M bezwen detèminasyon, m bezwen motive tèt mwen, and then pou m konn sa m vle. You know? E pa moun ki pral fòse m fè sa m vle. Se mwen menm k ap konn sa m vle, sa m ka fè nan vi an, kisa m pa ka fè, you know, paske Bondye bay chak moun yon talan, you know. So, e ou menm ki pou fè talan eksploze. Paske si w pa fè l, pa gen moun ki pral fè l pou ou. So, sèl sa m ap bezwen nan men nou, guys. So, m ap bezwen sipò nou chak moun ki ap gade videyo sa. Subscribe channel mwen an, share li avèk tout zanmi nou, tout moun nèt. Paske pral gen bagay, pral gen prank, so, chak lè m toujou vin la, m toujou di nou sa, pral gen prank. Mwen te gen pou m te bay kamera m, mwa sa k ap vin la lan, sa k fè m pa t bay li, mwen te gen ti difikilte, you know. So, mwen gen pou m bay li next month, ok? So, m ap achte kamera m nan next month, paske m anvi prank moun lakay mwen yo. M gon prank pou m ba yo so bad. And then m pral prank moun sè m yo, paske m gen pou m al wè sè m yo. M pral prank yo. E sa k fè m bezwen kamera m so bad, paske m pral prank sè m yo. M pral fè gwo prank bagay ka yo. M pral fè gwo prank nan kay sa lè m ale wè sè m yo, paske, you know, so, thank you, thank you, thank you guys for your support. Thank you, paske w toujou ap sipòte m. M konnen nou toujou ap sipòte m, nou renmen m, e m renmen nou tou. M renmen chak moun k ap gade. M renmen chak grenn moun k ap gade videyo a la. M renmen nou tout nèt, paske nou toujou ap sipòte m. Paske san nou menm, m pa t ap janm ka la, m pa t ap janm ka fè kanpe ap fè yon videyo ap pale de sa ke m bagay, you know. M te timid lontan, but m pa timid ankò. Paske lavi an, like, fò ajoute ke depi w gen yon talan, ou pa sipoze kache l, ou sipoze mete l deyò. You know? E sa k fè m pa timid ankò. M te konn wont pale devan kamera, lè m te konn ap danse, bagay sa yo, m te konn wont. But kounye a m pa fè bagay sa ankò paske se laj k ap monte sou tèt mwen. M pa nan bagay timid ankò, bagay timoun piti ankò. You know, m sipoze eksplwate talan mwen. You know? So, sèl sa m ap mande nou, subscribe channel mwen an. Ban m love tout kote, subscribe sou Instagram, follow m nan Instagram, add mwen nan Snapchat, se Guitane tou, Snapchat mwen tou. So, Instagram mwen se guito-s. Facebook mwen se Guitane Anselme. M pral chanje l kounya la. So, ban m love lan, guys. So, toujou subscribe channel mwen an, comment. Depi nou kòmante, so m ap reponn nou tout nèt. So, like li, and then comment, and then TMG.